Bonjou, bonswa tout moun. Sèl bagay! Depandamman de direksyon biyografik ou. Hein? Padon. Depandamman de direksyon jeyografik ou. Kèlkeswa kote w ap tande m. Wouch, manman. Kèlkeswa kote w ap gade m. Se yon flezi pou mwen. Kijan? Flezi. Flezi. Kwè e sa? Ah, se yon kè kontan pou mwen maten an. Pou m antre lakay ou, pou m pote jounal sa pou ou ki se jounal Byen Pale. Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Nou konnen depi nou wè vwa, nou tande vizaj la, li. Sa misye di la? M pa konprann. Retounen nan kò pou tande. Nou konnen depi nou wè vwa, nou tande vizaj la, li. Sa w gen nan kò w? Pa lòt ke se mwen menm, John Chrisson. Jodi a mwen vin pale nou de ouvèti sklonè a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sklonè. Sklonè. Ou te mèt pale. Ouvèti skonè a. A, jodi a nou vin pale w de antre lekòl la. Koke yo mètdam. Egare m ye! Alò, gen anpil elèv ki te kòmanse voye paran yo an kounè. Ki lang ou pale? Wouch manman. Sa m ap di konsa? Gen anpil paran ki te kòmanse voye elèv yo an koulè. Paske se konsa lekòl yo te mande pou yo vini. Ebyen, se tout enfòmasyon sa yo n ap gen pou n devlope pou ou maten an nan jounal la. M ap pran ti poz, m ap tounen. Enben, ou soti pongongon. Tout imaj se Pèmèt mwen di sa, ou soti pongongon. Mwen retounen aprè poz la, alò yon lòt fwa ankò mwen pwofite tan sa pou m resalye tout telespektatè. Ou mal pati. Telespektatè. M di w mal pati, ou pral lage peyi a nan yon. Selespek. Li mal fè l ankò. Kèt. Mo sa, mo sa vini pou l bat mwen wi. Epi tou, linèt la tou fè m pa wè. Give me one minute. Ay, se jounal m ap bay, fò m byen bay jounal la. Vwala. Vwala. One minute, what now? Vwala. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mwen salye yon lòt fwa ankò tout telespektatè. A se yonn. M bay bak. Bon, m salye tout moun, tout moun nèt an jeneral. Dezyèm reyalite. Kèlkeswa kote w branche m sou relyo sosyo. Kijan? Sou relyo sosyo. Relyo so. Ah, rezo sosyo. Sou nèt. Kèlkeswa kote w branche m, mwen salye w yon lòt fwa. Alò, diferan pwen m ap gen pou m devlope nan jounal la aswè a, m ap blaze. Mon Dye! Ou gen dlo la? Ayayay! M ap baze sou antre lekòl la. Sa k ap domine aktyalite a, se lekòl la, kote tout elèv k ap mennen paran yo lekòl. Kijan? Tout paran k ap mennen elèv yo lekòl, tout paran sa yo, ebyen yo menm, chak timoun sa yo ta dwe wè, enhen, avèk yon sikalagòg. A se yonn. Dezyèm reyalite. Sikologòg. Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Silogòg. Yon doktè tèt, yon doktè pou etidye moun ki fè dezekilib mantal. Yon doktè pou memwa, pou etidye tèt. Paske tout timoun sa yo, paske jenès la li menm li fin depafini, jenès la li fin tonbe an pouriti. Li fin tonbe an pouriti. Ebyen, fòk chak timoun sa yo ta dwe wè yon doktè pou memwa. Paske gen de mizik ki soti kounya, mizik yo fè jenès la pa ka konsantre yo, mizik yo fè jenès yo pa ka anrejistre devwa yo nan tèt yo. Gon chante ki di, Parese, leve pou bwè kleren. Kisa yon timoun pral aprann nan chante sa? Kisa yon timoun li menm li pral. Give me one minute, give me one minute, please. M nan jounal mezanmi, m nan rezo. Ici le comédien. Letènèl pa manje pye moun, Letènèl. Sa m fè moun yo, Letènèl? Epi n ap kite m nan kè, Letènèl. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est.